Oh bébé, pourquoi tu veux me tourner le dos sans me laisser de te dire un mot? Tu sais, tu es ma reine dans le bendo. J'ai pas envie de rester même en solo. Tu sais, tu es le battement de mon cœur. De time to time, tous les jours, c'est une question de I don't time. Si w ta ban mwen, konprann si w pa ka ban mwen, si w pa ka ban mwen. Sa k pase menm? M pa vle nèg antre nan bagay madanm mwen. Lè m ap pale bagay madanm mwen. Ban m telefòn mwen frè. Oh, misye frekan menn, prete w telefòn mwen menn. Yo menn, oh, pa fè m sa non chè. Menm ou pa t ka vle. Frè. Kèt menn, ki kaka misye fè la menm? Kòman moun fou an? Kote w ap viv? M ap viv Brezil, e pa madanm mwen li ye. Pou gen moun? Sa misye ap di la mesye? E pa misye fin fou mesye. Kòman fou an? Se pa si misye pa anfòm, bann ta fout misye yon kalòt. Non, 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 pa gen goumen, pa gen goumen. Pa gen goumen nan sa. Pa fè sa baz. Madanm mwen rele madanm mwen, e mwen konn kisa madanm mwen vo pou mwen baz. Waw! Fò m gen kontwòl ti cheve. Prèske gen yon mwa m pa tande ti cheve. Fò m gen kontwòl li pou l met kontwòl sou Cataleya menm. Pou l di m tout sa k ap pase. M ap fè sanwont. Sa e sanwont li rele si w fè tout tan sa w pa rele nèg la menm lè w pa gen telefòn e pa kou w bezwen nèg la pou w rele l. Antouka ti cheve wa eskize m men m ap fè w met kontwòl sou Cataleya menm. An pran lari, m pral chache vann laptop la oubyen m mete l nan plat pou m voye lajan an ba li. Antouka, m renmen w m ap fè sakrifis la men sa yo di w l'amour est aveugle. L avèg vre wi. L avèg. Lanmou a distans. Ayy! Antouka. Te dire un mot, tu sais tu es ma reine dans le bendo. Je n'ai pas envie de rester même en solo. Ay, anndan si tèlman fè cho m fè w chita la. Nan mitan an vrèman lèd wi. Ki rezon l fè cho konsa? Bon apa sa, pa m pa m wè Kiki. Depi lè m kwaze l, la depi lè m pa m wè l. Anfen. Kaka mesye. Dat m pran nimewo demwazèl sa mesye m pa janm rele l non. Ebyen banm bay piyay mesye. Kè. Yon ti vyann konsa, se nan chodyè m li ta sipoze ap kwit wi. Didine rele Cataleya. Fòm eseye gade m wè si m ka jwenn li la. Si m ap rele l. Deja di m mari deja lou. Ap eseye. Alo, bonswa. Se Cataleya, silvouplè? Ah, se Kiki. M pa konnen, m pa konnen si m deranje w. Ah, so eskize m, eskize m paske m te gentan di w sa deja, m te di w konsa èske m, èske w ap disponib pou m rele w a nenpòt lè. Bebe! Vin pale silvouplè. Paske nou gen anpil bagay nou pral pale, tounen nan yon chez. Mete l la. Waw! Sa w konnen m gen la? Mwen konnen w se yon fanm ki gen may anpil anpil. Ou konn sa w pral fè pou mari w? Men ou konn zanmi m nan Mako ki Brezil la? Wi, zanmi m nan Mako. Ok. E li gon ti dam. Ou pa konn ti dam sa? Kataleya. Wi, ban m wè si w konnen kijan l rele. Kataleya! Ah, ou konnen e sa m ap di w la, m di w, m di w gen may, men mi fanm gen nan men m nan. Ou konn sa m di w la? E ou pral rive sou do pye l. Sa vle di ou pral chache gen yon alyans avè l kòmsi ou pral chache zanmi l. Ou konn sa m di w la wi? Paske m bezwen de enfòmasyon sou li, m bezwen konnen kòmsi e èske l pa gen lòt nèg bagay sa yo. Ok, sa m ka fè sa. M konnen w ka fè l, sa m di w la. Sa vle di, lè w rive kote l, w ap di l konsa, ou jis bezwen zanmi, kòm li sou katye a, ou wè ki jan de moun li ye. Ou konprann? Ah ok. Tande m non, sa m ap di w lan, se pa, Se pa yon grand choz. Sa vle di m te jis vle fè w konnen ke depi jou kòmsi m te kwaze w la, m renmen w. Yon moun tankou w m ta renmen posede. M pap ba w manti cheri, ou te di m, ou te di m sa deja. Ou te di m ou gen mari deja. M pap ba w manti cheri. Ou wè se, ou wè si toutfwa m ta di w konsènan bagay mari w enterese m, se pi gwo peche m fè. An verite cheri, lè m renmen yon moun, tande m cheri, tande m, tande m. Lè m renmen yon moun, m pap ba w manti, mari w, bagay sa pa vrèman enterese m. M pap ba w manti. Depi jodi an, wi depi jodi an, ou mèt kòmsi met mari w la de kote, jis chwazi m kòmsi pou mari pa w la. Se klè. Non m pap jwe oh Kòman m esplike sa? Ou wè sa son jwèt? Se pa yon jwèt. M pap ba w manti cheri, lanmou pa konn Non, lanmou pa konn gen jwèt ladan. Se verite. Ebyen pa gen pwoblèm. Ok. M panse ke n ap pran yon randevou, epitou m panse n ap chita n ap pale plis. Wi, n ap pale plis de sa, pa gen pwoblèm. Epi ok, m te vrèman kontan tande w paske ou te ban m yon ti chans kòmsi pou m te pale ansanm avè w. Epi ok, jitalè. M koupe l la epi. Mwen kontan pou tout sa pral di. Ebyen ok, kounya la aprè sal diw kounya la wap vin dim. Bon sa m di la paske zanmim nan misye son bon nèg li ye. Map voye je sou fanm nan pou li. Ou konprann sa m di w la? Paske misye Brezil, byen ke m pa janm tande l nan telefòn, men yon jou, mwen menm ti cheve, fò m jwenn mesaj Mapou. Tande sa m di w la? Pa al sou li e kòmsi pou w nan diskisyon non. E depi w fin zanmi l, m panse w ap tou fè yon krèy ansanm avè l. Kòman krèy la? W ap tou fè krèy ansanm avè l pou w ka konn tout sa k ap pase nan vil la sa yo. Paske. Ok, mwen men kounya m ap tann ou, m ap tann ou. Sa vle di al ou konn la, ou konn zòn kote l rete a. Ou mèt al kote l, epi mwen m ap tann ou la. Kounya la? Kounya menm ou mèt ale. M pa menm bezwen al chanje non, m ap tou ale. Ou mèt tou al konsa, tou al konsa. Madanm mwen nan misyon kounya. Madanm mwen nan misyon. Pa gen pwoblèm. Oh bébé, pourquoi tu veux me tourner le dos sans me laisser de te dire un mot? Tu sais, tu es ma reine dans le bendo. Je n'ai pas envie de rester même en solo. Tu le sais, tu es le battement de mon cœur. De time to time, tous les jours, c'est une question de I don't time. Chérie, c'est pas l'autre femme, sont question de timing. Laissez pas studio, c'est vidéo k ap shoote. Pourtant, on a Sa genyen kay ka tale a, e li menm pou li ye menm. Pa mache pran sou sa. Yon bon zafè. Bon, m pa konn wè konsa non. Wè. Bonswa. Bonswa. Silvouplè, ba m ka tale a? Wi, poukisa? M ap chache kay ou lontan la wi. Se ti cheve ki voye m kote w pase kòman w ye. Ah ok, ou se madanm ti cheve an. Oh ebyen chita non, paske anndan fè cho, m oblije vin chita la. Ok mèsi. Wi, apre li konnen tou li pa gen tan, sa fè l voye m kòmsi pou li gade kòman w ye, sa w regle, l konnen ou pa gen moun kòmsi avè w pou pale avè w paske nan klas. Ah w konnen, m la m poze m ap swiv. Bon w konnen pa gen lòt chwa, pa gen lòt bagay kòmsi w ka fè, pa gen moun ki t ansanm avè m nan, bon li pa la m oblije ret poze m pou kò m, w konnen. Ok, apre sa ou pa regle anyen, bagay sa yo? Non w konnen, n ap pase mizè sou sa sèlman. Ou toujou pale avè l? Wi, m toujou pale ansanm avè l wi. Men pandan l dèyè a tou ou pa konn sa l ap koze ou menm ou pa. Bon, kou byen di w m pa konn sa l ap koze. Sof E ou menm ou pa gen yon lòt panse nan tèt ou kòmsi moun ap fè yon lòt bagay? Non, m pa vrèman gen yon lòt panse nan tèt mwen. Kou byen di w m pa konn ki jan de travay l ap fè li an, sof ke m konnen. Ok, kòmsi l toujou pale avè w alè, toujou bagay. Wi, l toujou pale. Voye kòb pou ou, bagay sa yo. Li tou fè sa. Paske fò m peye kay, machin. Ok. E m p ap tèlman rete non, m konnen Ti Cheve te voye m pase wè kòman w ye. Matant la toujou pa la ankò, m konn kay la kounya. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, w a salye mari w pou mwen. Ou wè fanm sa, se Bondye ki sere l pou mwen wi. Bèt. Wi fanm nan dous wi. M pa ba w manti. Sou kabann se pi rèd. Sou kabann se pi rèd. Kòm li di mari l jalou, m pral eseye mwen tande. Oh bébé, pourquoi tu veux me tourner le dos ? Sans me laisser de te dire un mot. Tu sais, tu es ma reine dans le bendo. Je n'ai pas envie de rester même en solo. Tu le sais, tu es le battement de mon cœur. De temps, tout time, tous les jours, c'est une... Ebyen ok, pa gen pwoblèm, w a salye mari w pou mwen. Dakò. Oh bébé, pourquoi tu veux me tourner le dos ? Sans me laisser de te dire un mot. Tu sais, tu es ma reine dans le bendo. Je n'ai pas envie de rester même en solo. Tu le sais, tu es le bat. Oh, sa demwazèl sa di m la? Aprè l di m konsa, oh, li pa gen kòmsi yon lòt moun k ap pale avè l. Sa vle di, mari l ta leve, l ap voye kòb pou li, li byen gra konsa epi l ap vin di li pa gen. Mwen menm fò m teste l, fò m konn sa k nan anba bouch li. Fò l di m sa l ap fè. Chérie, ou gen rezon, oh wi, ma ou gen rezon. Kèt! Apa madanm mwen pa janm tounen? Bon kote m pran la? Pandan dann dat sa la kot ti dam nan? Piga son pwoblèm li gen nan wout lan non. Ayayay. Sa k gen la? Ou wè m pa janm tounen bebe? E sa m wè, m apèn ap bay tèt mwen pwoblèm la. E kòmsi w te dèyè sa lè epi m ap bay tèt mwen pwoblèm baz. Tèt mwen pwoblèm anpil wi. Bon ki fè w cheri m ap jere tout bagay. E sa m konnen m kwè nan ou bebe. Enben, enben cheri ou konnen m nan lagè a lontan m ap antre m pral fè yon ti benyen m Enben, enben ale non mwen menm m ap tou fè yon ti chita la, talè m ap antre. Mwen m pa konprann demwazèl sa. Enben sa Marildo voye nou fè la? Ay di vi prive m yo bezwen konnen? Genlè bezwen konnen yo ka fè m pèdi bout fè m nan. Se pa vre non. Te mèt fè nenpòt sa w vle. Te mèt fè tout jounen ap mache devan papòt lakay mwen la w p ap janm konn sa m ap mennen. Se mwen se yo tout. M al fin regle sa m t ap regle yo. Asa m ap pale avèk yon zanmi m la. Ya, pa gen pwoblèm non. Sa m konnen li di m konsa l ap jere tout bagay. M jis ret poze la, bay fanm yo kontwòl ti dam nan. Paske m pa ka pa veye l, m pa ka pa voye je sou li. Antouka Bondye, m ba w tout bagay wi. Jere zanmi m nan. Voye, voye, voye lamann pou li nan Brezil. Fò m antre tou wi. M pral benyen avè l. Oh bébé, pourquoi tu veux me tourner le dos ? Sans me laisser de te dire un mot. Tu sais, tu es ma reine dans le bendo. Je n'ai pas envie de rester même en solo.